N ap di w byenvini sou chanèl Sans Limite Show a. So, jodi a la nou pote yon nouvo show pou nou. Nou avèk yon envite kote ke nou pral konnen plis de li, kiyès li ye egzakteman. Mezanmi, n ap di w san twòp pale anpil, e n ap pran envite a sou plato a. Sa k ap fèt? Poze, frè m, poze, poze. M la la. Kòman bagay yo ye, kòman aktivite yo ye? Bon, pou bò kote pa nou, nou anfòm, gras a Dye, nou anfòm. E esplike piblik la dirèkteman kiyès ou ye, vrè non w e ki aktivite w. Bon, non pa m se Roosevelt Pierre, e tout moun konnen deja non atis la se Bèk Anplis. Aktivite m se entènèt la, men plis m fokis sou YouTube. Bon, aktivite yo pa vin tèlman nòmal paske piblik la poko tèlman fin konnen atis la trè byen. Nou pa, m di w sa deja, non pa m nan se Bèk Anplis. Aktivite yo pa fin tèlman nòmal, n ap swiv. Esplike nou, tankou sou YouTube la, kiyès ou ye egzakteman? Èske se yon aktè ou yon komedyen? Paske jan nou wè e fòm rad la sou ou, nou konnen e sèl komedyen ki ka vini nan yon show konsa pou vin kraze show a. Depi w wè ti rad la deja, ou deja konnen se komedyen, komedyen Bèk Anplis. Sa m renmen anpil, se li m plis fokis de li. Ah, ok, ok. Komedyen Bèk Anplis. Men, premye kesyon n ap poze w, tankou non Bèk Anplis la, kiyès ki ba w li? Èske se ou menm ki bay tèt ou li? Oswa kòman w fè enspire non Bèk Anplis la? Esplike. Bon, non Bèk Anplis la, nan panse m, anfèt lè m t ap leve, yo toujou di m gon ti bèk. Mwen nan ti bèk la tou, sa te toujou ret nan tèt mwen, m pa gen lòt chwa non ke Bèk Anplis, m bay tèt mwen non sa, e mwen menm ki vin avè l menm. Ah, ok, ok. Sa vle di, yo te konn rele w Bèk Anplis, epi ti bèk la, epi ou tou chwazi Bèk Anplis. Ok, Bèk Anplis. Tankou nan travay w ap fè a, esplike nou plis, e plis detay, e antanke komedyen, kiyès ou ye dirèkteman, e kisa w fè menm. Ou pase ou te di talè a, bagay yo pa fin twò nòmal, esplike nou pi byen. Bon, m te di sa deja, bagay yo pa fin twò nòmal. Jis travay m fè, bon, m te ka di w, m poko tèlman fè yon gran choz travay sou YouTube la non, men jis m travay nan yon sans, nan yon fason pou m vin plis nòmal demen, men e pa sou YouTube la non, men plis, demen si Dye vle m ka konnen m ap plis lwen nan YouTube la, men m poko ka fin di tout bagay yo, paske bagay yo pa te fin tèlman nòmal pou sa deja. Sa vle di fin twò nòmal ou pa jwenn moun pou travay, paske le pli souvan, tankou lè w ap fè yon bagay sou entènèt la, tankou komedyen yo, fò toujou jwenn yon moun ki pou filme pou ou, yon moun ki pou jwe ansanm avèk ou nan aksyon yo, nan tout sa w ap regle. Sa vle di pafwa, èske se pwoblèm moun ou pa jwenn, esplike nou. Bon, pafwa nou gen anpil pwoblèm moun. Pafwa moun yo plis souse de ou paske gen moun ki vin jwe ansanm avè w pou l ka wè l sou rezo sosyo, depi l fin wè l yon jou, de jou, li pa tounen ankò. Se pwoblèm sa vin plis genyen ki fè nou gen de seri travay nou poko ka pote. Gen de seri bèl ti feyton, bèl ti bagay nou te byen ekri, byen nòmal, ki te ka poste, men akoz de moun, avèk tou, pataje yo, abòne yo tou, bagay sa pa fin tèlman ok, men m ap plis travay nan jou k ap vini yo la, pou plis bagay ka vin plis nòmal. Tankou sa w di a, e sa te rive m, e m sonje m te gen yon bagay m t ap fè, e m te jis pran yon moun pou te jwe. Depi moun nan fin jwe yon sèl jwe a, li toujou panse li atis. Li gen sa lakay li. Depi li jwe yon premye fwa nan yon bagay, li toujou panse li se atis, kounye a li pran bagay la pou li, tankou se mèt li li ye. Li pa bon konsa. E esplike nou Bèk Anplis, ki pwojè w nan moman kounye a la w ap travay sou li malgre nou konnen bagay yo an difikilte? Bon, pwojè m ta pral travay sou li nan moman la, m poko travay sou li non, se M ap grandi san manman, se mwen m a yon ti dam, a yon ti pitit ki ta pral jwe, nou twa ta pral jwe l, bon, moun yo poko fin gen tan pou m ta kòmanse l, ki fè m poko kòmanse. M ap grandi san manman, pwojè m pou ane 2024 la k ap vini. Ok, ok. Sa vle di yon feyton oswa kèlkonk? Esplike nou pi byen. Si se yon feyton oswa yon fim. Yon feyton. Yon feyton. Men m t ap fè yon seri ki ta pi nòmal pou mwen. Men Bèk Anplis, nou te bliye, ou konnen nou gentan rantre dirèkteman, èske tankou Bèk Anplis, e nan vrèman pèsonaj ou ye a, avè nan vrèman non kiyès ou ye, sa vle di pou m vini dirèk ansanm avèk ou. Tankou ou pa ban nou si w gen pitit, si w gen madanm, tout sa, esplike nou. Bon, sa poko nòmal. Sa poko vin tèlman nòmal non afè pitit madanm nan. Se yon bagay ki toujou rete sekrè. Sa poko nòmal gen pitit. Paske gen kote m vle rive, fò m ta rive anvan. Repran pou nou ankò. M ka di w konsa, afè madanm pitit la, m poko tèlman bay ladan non, paske gen yon kote m vle rive. Madanm pitit la pa ka rete m rive non, men gen yon kote ou gen madanm, ou gen pitit, sa vin baraj. M poko nan di. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di, tankou pou ane 2023, Bèk Anplis, ki pi gwo desepsyon ou pran pou ane 2023? Bon, desepsyon m pran, m pa pran okenn desepsyon non, men desepsyon m pran se videyo m ap lage sou YouTube, m wè yo poko ka fè hit. M poko ka fè yon bon views, yon bon abòne. Desepsyon m sa e sa. E pou sa m ap batay tou, e pou sa m ye. Ah, ok. Etchemay la, kiyès ki enspire w? Ou enspire pa yon moun, tankou yon aktè, yon komedyen. Sa vle di ou enspire pa de li, ou di fòk ou komedyen, fòk ou aktè, fòk ou ap viv sou entènèt la. Esplike nou pi byen. Bon, se yon bagay m renmen depi m te piti, men avan m te renmen l ase, moun te konn ap gade fè m te vin renmen l tou. Si m t ap leve tankou yon kote m pa t janm konn wè l, m pa t ap vin arive renmen l. Paske m te toujou ap gade komedyen, Bicha, Toto Dezirab, lòt nèg sa yo, Brice Apat, m te vin renmen anpil, ki fè m te di tou, nan sans mwen sa wi, fò m ta sou rezo a tou pou m ap fè moun ri, pou m ap fè kè moun kontan tou. Ah ok, m konprann. Men, ban m di w bèk anplis, nan kominote ayisyen an, m wè yo pa si tèlman, sa vle di ede jèn yo vre. Sa vle di tankou ou menm k ap fè videyo antanke yon komedyen lage sou YouTube, tankou de lontan, nèg Dezirab yo de lontan, e yo te konn itilize CD, CD, bagay sa yo, ou konprann wi, pou yo te kapab fè videyo yo rive lwen. Men nan moman kounye a, ou konnen nan moman entènèt la vin avanse, e la teknoloji vin avanse, e sa koz yo pa vin itilize bagay sa yo ankò. Men nan moman kounye a, èske ou menm ou jwenn, ou santi w jwenn sipò a, tankou nan men moun yo pou toujou rete antanke yon komedyen ap frape toujou? Bon, m poko jwenn sipò a, men m konnen yon jou konsa m ap jwenn li kanmenm. Paske tout sa w espere, tout moun yo te vini yo, yo pa t jwenn sipò a anvan. Se ou jwenn kèk ti bagay tou piti, tou piti, se detanzantan w pi ba, detanzantan w ap moute. Men m konnen, aprè Bondye, 2024 la k ap vini la, dènye ane, fò m jwenn popilarite a. Ok, ok, ok. Ebyen, e tankou ki kote moun yo kapab jwenn ou e pou ane 2024 la, pou y al ba w sipò, esplike nou. Pou ane 2024 la, kote y ap jwenn mwen, bon, m ka di w. Sa vle di, eskize wi, sa vle di, tankou sou ki chanèl, ki non pou yo mete, pou yo kapab ba w sipò a, paske yon jèn tankou w ap fè efò, e konsa, yo sipoze ba w sipò a. Mwen ap jwenn mwen sou chanèl ki se Bèk Anplis. Li pa 2, li pa 3, Bèk Anplis Komedi. M mete tou, w ap jwenn li. M mete anba djòl tou, ki se patizan pa m ki toujou travay ansanm avè m, w ap jwenn li tou. E anba djòl. Oh, esplike m non. E anba djòl, sa fè li pa vin nan show a, esplike m. Bon, pa tèlman, li gentan fè travay, li te gentan di m sa, li pa vin. Yon lòt fwa nou espere pou nou jwenn anba djòl nan show a, tankou e pou l fè ti chita pale ansanm avèk nou, esplike nou plis de li, kiyès li ye dirèkteman. E Bèk Anplis, tankou nan nivo ou vin ye kounya la, tankou ki atis oswa ki komedyen ou ta renmen jwe ansanm avèk li? Bon, m ka di w konsa, m pa gen youn m prefere. Mwen, tout komedyen, m santi kote nèg yo ye a, fò m ta la tou pou m al jwe ansanm avè yo, m santi m alèz. Paske m ka di w Doro Degoutan, Don Show, lòt nèt, m santi m ta jwe avèk tout moun nan yo. Sa vle di ou renmen vibe nèg yo, ou renmen jan yo fonksyone. Ebyen mezanmi, e se tout sa nou te pote pou ou nan show a. E kòman non an ankò? Bèk Anplis. E vrèman pèsonaj la, e vrèman non pèsonaj ou? Vrèman non se Roosevelt Pierre. Ebyen nou te kontan ansanm avèk Bèk Anplis nan show a mezanmi. Pase nan show a esplike nou kiyès li ye, kiyès ki Bèk Anplis la pou lè nou wèl sou entènèt la, nou konnen kiyès Bèk Anplis ye dirèkteman. E nap diw pa bliye mezanmi, pase sou chanèl li a ki se Bèk Anplis, abone paske ane 2024 la Bèk Anplis ap vini pou bon. Epi pa bliye pataje show a pou plis moun ka wèl. Nap pote yon show pou ou chak jou sou chanèl la. Tchaw!